Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Nenpòt kote w ye, ou ka pataje videyo a, like videyo a, ou konprann. Non pa m se Don Love Polyvalent. Tout moun konnen sou non sa, atis, imoris, antreprenè, tout sa. So, m vin fè ti videyo sa pou m pale nou e kòman yon moun ka ale Larisi. Pandan se tan se Larisi k ap fè aktyalite an Ayiti la pou le moman. Bon, sou kesyon e Larisi an, pou mwen menm, m panse ke Leta ayisyen, yo pa bezwen Ayisyen. Gouvènman ayisyen pa bezwen Ayisyen. Paske si yo te bezwen Ayisyen, yo gen yon pakèt estrikti, yon pakèt bagay yo te ka mete pou Ayisyen pa kite peyi an pou y al nan lòt peyi. Ou konprann? Men mwen menm, m fè ti videyo sa pou nou, pou mwen ka ba nou kèlke esplikasyon, kèlke enfo sou kesyon de Larisi. Larisi se yon peyi ki fè pati de Lewòp e Lazi. Ou konprann? Ki sitiye l antre 2 kontinan sa yo. E se yon kote ki fè frèt anpil. E se yon kote ki rasis anpil. Bon, pou m byen di w, de jou an jou, gen lwa k ap pase nan peyi an pou yo mete kòmsi pou sispann avèk bagay sa yo. Men, kounya la, m panse ke moun yo ka fè yon jan yo amelyore sa. Paske gen migran, yo ouvè pòt pou yon pakèt migran. E se pa sèlman Ayiti yo bay chans sa. Yo bay yon pakèt lòt peyi nan Amerik di Sid lan e chans pou yo ka ale Larisi. Mwen menm, konsèy m te ka bay yon Ayisyen, se ou pa gen yon metye, ou pa ka ale Larisi konsa. Ou ka ale Larisi, pa egzanp, ou ale, ou rive, si w gen yon metye. Men si w pa gen metye, m pa konseye w pou ale Larisi. Ou konprann? Paske Larisi se yon peyi ki sitiye l, m di w, ant Lazi e Lewòp. Se yon peyi tou, gen aktivite ladan l, e moun yo vrèman rasis. E rasis tou, yo vrèman kanibal osi. E peyi sa fè frèt anpil. Men, yon Ayisyen ki ta renmen ale, so, w ap bezwen yon minimòm anviwon 4000 dola ameriken, 3500. Rezon fè m di sa, paske Ayiti pa gen konpayi e airline de Ayiti, Larisi. Kidonk, gen de fason w ka ale. Pou ale la, swa w pran yon avyon pou Ayiti, Kiba. Lè w rive Kiba, w pran Kiba pou Larisi. E biyè davyon sa yo ka ant 1500, 1300, pafwa menm li ka 2000 dola ameriken. Men si yon moun ta renmen ale Larisi, sa l ap fè, l ap just pase pa Sendomeng, lè l rive Sendomeng, e l ap pran yon avyon, e gen yon air transit de Sendomeng, Espay, lè rive Espay, epi tou l ap ka rive Larisi. Men fòk ou gen kòb nan men w. Mwen menm konsèy m te ka bay jèn ki prale Larisi yo, avan nou ale, fòk nou make sure ke nou gen kòb otèl nou nan men nou, an atandan pou nou chèche pale lang ris lan tou. Fòk nou konn kèlke mo. Menm lè n al chèche sou YouTube, nou al gade kòman nou ka konn un peu de mots nan lang ris lan, paske lang ris lan, pou m byen di w, se yon lang li pa vrèman fasil pou aprann. Men, yon moun ki pale angle, li pi fasil ka rive Larisi l viv. Rezon fè m di li ka rive pi fasil li viv, paske depi w pale angle, ou rive Larisi, w ap ka jwenn travay. Konsèy mwen bay nou, nou rive laba a, eseye bat pou nou konn sistèm peyi an. Ou menm ki doktè, ou ka rive laba, ou ka travay. Ou menm etidyan ki ta renmen ale, kalkile w, Ayiti gen anpil jèn la ki fini lekòl ki pa fè anyen, paske gen kriz nan peyi a. Yo pa ka fè anyen vre. Konsèy mwen ba nou, se ale laba a, e rive al aprann, e fè lajan, retounen nan peyi nou. Se konsèy sa m te ka ba nou tout k ap viv e Ayiti la, paske peyi a, franchman, li pa ofri jèn yo anyen. Se kite peyi an, se sa nèg yo mande. So, mwen menm m te ka di nou mete tèt ansanm pou nou bagay, men pa gen sa vre. Ayisyen pa vle met tèt ansanm pou yo fè yon bagay pou peyi an. E dyaspora a ki milyonè, pou l ta vin nan peyi l, pou l vin enstale, no. Akoz ensekirite, l pè pran risk pou l vin enstale l, pou l vin bagay. Mwen menm konsèy m ka ba nou, ou menm ki prale Larisi, chèche enfòmasyon, epi tou bat pou wè si w te konn, si w te ka pale lang ris lan anvan w ateri. Sèl konsèy sa m te ka ba nou. Tchaw tchaw, n ap pale tout moun. E se Don Love Polyvalent ki te an dirèk depi kote m ye la. So, nou ka wè,